Fè l avèk pè, men fè l. Anpil nan nou pè yon pakèt bagay. E sa rive ke nou pè menm bagay nou pa menm konprann, nou pa menm konnen. E gen moun ki menm pran terapi paske yo pè. M pa gen pwoblèm paske yo di eksè an tou nwi. Men kounya, pè sa w genyen an, pè sa w santi nan sa w kòmanse a, ou sa w pral kòmanse a, kisa l vle di nan lavi w? Poukisa l la? Pè an swa pa move. Se eksè de pè la kounya ki se yon pwoblèm. Pè a pa move paske pè la se yon alam ou yon avètisman ki la ki pou di w gon sitiyasyon, ki sa w genyen, kòman w pral fè fas ansanm avè l. Se kòmsi pwoblèm nan parèt, epi menm kote a, otomatikman ou kòmanse pè, epi sèvo w gentan kòmanse ap fè envantè pou l di w kisa w genyen, kisa w posede, kòman w kapab fè fas ansanm avèk sa k devan w lan. Tout moun ki pral envesti dwe genyen pè. Si w wè w pral fè yon bagay, ou pa santi sansasyon sa, kòmsi bouch plen dlo a, kè w kite kote l ta dwe ye a, l al anba, anba pla pye w, si w pa santi l, pa fè l. Ou konn poukisa? Paske gon preparasyon, kòmsi gen yon bagay ou p ap genyen. Genyen yon pwovizyon ke w p ap fè. Paske depi w pè, ou pral avèk plis prekosyon. Depi w pè, ou pral avèk plis atansyon nan sa w pral fè a. E se poutèt sa m vin di w jodi a, pè a pa move. Pè sa w santi nan sa w pral fè a, pè sa w santi nan biznis sa ke w pral kòmanse a, li nòmal. Ou pa sèl moun ki genyen l. Anpil moun genyen l. Anpil moun te pase ladan l, mwen te pase ladan l. On pakèt lòt moun petèt ki pè di, ki pa vle di ke yo te genyen l, petèt pou yo pa wè yo fèb, men anpil moun pase ladan l. Li nòmal. Ou pa bezwen bat pou fwi l, ou pa bezwen bat pou l depase, non, viv ansanm avè l. Paske aprann viv ak pè la, se kòmsi se yon manyè, se yon fason pou kapab konnen kisa w genyen. Paske nan moman pè a, sansasyon sa gentan di w, gon obstak, menm kote a fò w di, ak kisa m konte, kisa m posede, kòman m ka fè fas ansanm avè l? M dwe kanpe, m dwe avanse, m dwe kouri, kiyès mwen dwe adrese? Paske se pa tout bagay ki fè w pè ke w kapab poukont ou. W ap bezwen konsèy. E nan moman sa, lè moman sa rive nan lavi w, pa neglije mande konsèy. Men m pa vle w kouri pou pè. Paske pè la, li otomatik nan nou. Li fè pati de vi nou. Gade pou w wè, dènyèman, ou dènyè bagay ou te fè ke w te pè a, kòman l te sòti? Mande moun lè yo konn abitye pè, kisa sa konn pote pou yo. Gen moun, avan yo fè yon diskou, gwo, gwo konferansye, avan menm yo kòmanse fè yon diskou, yo bwè dlo sikre, yo fè yon bagay kèlkonk. Kounya, fòk ou chache yon fason pou viv avèk pè la. Ki fason? Chache yon ankla. Chache yon bagay pou konekte w ansanm avè l. Gen moun ki konn genyen yon bagay nan men yo, swa yon ti boul nan men yo y ap woule. Gen moun ki konn, si se konferans w ap bay, ou gen dwa pa gade moun devan w yo, gade o fon de piblik la. Chache yon fason pou viv avèk pè a. Men, pa kite pè fè w pa avanse nan lavi a. Paske w ap toujou genyen l. Moman sa ou wè w pè a, li p ap rete nan lavi w. Moman sa ou batay sa, sitiyasyon sa k ap fè w pè a, li p ap rete nan lavi w. Demen, lè w pral rakonte l, w ap rakonte l avèk anpil emosyon. W ap menm ri menm. Ou konn poukisa? Paske w simonte l. Ou pi fò ke pè a. Avanse. Avanse, menm si w pè, avanse. Fèmen zye w e chache yon moman nan lavi w kote w te ere, kote w te kontan, yon moman nan lavi w kote gen yon bagay ki te pote jwa e konekte w ansanm avè l. Oubyen panse avèk yon bagay ki konn fè w kontan nan moman, panse ansanm avè l pou kapab sòti de pè la. Men pa kite pè a fè w kanpe. Ou konn poukisa? Paske rezilta ou pral jwenn nan, li pi gran li pi, pi, pi gran ke pè sa k kanpe w la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen, paske chak madi mwen kite yon videyo ekstrèmman sipè enpòtan ke m fè avèk anpil lanmou pou ou. Pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w, fanmi w. Si w potko gade lòt videyo madi pase yo, m envite w al gade yo. Ou kapab vizite paj mwen an ki se www.sergeline.com. W ap jwenn yon pakèt enfòmasyon e w ap jwenn atik mwen an ki ekri sou pè. Li an espanyòl, an fransè e an anglè. Ou kapab pataje l. N ap wè madi pou yon lòt videyo.